Premye reyaksyon mèt. Wi, wi, wi. Bon. E jan tout moun konn sa, sektè demokratik e popilè, nou se siyatè akò 11 septanm 2021. Tout moun konnen sektè demokratik e popilè, nou pa janm jwe jwèt anba tab. E nou te di, depi nou patisipe nan yon gouvèneman, n ap asime l e n ap di popilasyon an, paske nou p ap fè pèp la sa. Pou nou nan yon gouvènman, n ap kache pou nou di nou pa ladan l. Sa fè lontan ke siyatè akò 11 septanm yo ap egzije yon nouvo gouvèneman. Paske nan akò sa a, li di trè klèman fòk genyen yon nouvo gouvènman. Nouvo gouvènman sa a, se li menm ki pou mete sekirite nan peyi a, ki pou akonpaye lapolis, se li menm ki pou kreye kondisyon pou dosye lajistis yo avanse, tankou Petwo Karibe, masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, prizonye politik. Se li menm ki pou kreye kondisyon pou gon bon jan konsèy elektoral ki monte nan peyi a. Fòk gon asanble konstitiyan. Fòk genyen yon asanble konstitiyan. Fòk genyen yon ògàn de kontwòl ki monte. Se la responsabilité de ce gouvernement. Nan gouvènman sa a, jan tout moun kapab konstate li, m kapab di se yon gouvèneman ki plizoumwen ekilibre, paske sektè demokratik la te goumen pou yon gouvènman ekilibre, yon sektè pa t kontwole gouvèneman an, pa t kontwole Leta, yo kapab itilize l kont lòt sektè nan klas politik la, sosyete politik la. Se konsa ou kapab patisipe nan konsètasyon yo, a konbyen ministè? Kapab konstate e ka wè senatè Ricard Pierre ki se yon dirijan sektè demokratik e popilè, se dirijan sektè demokratik e popilè ki patisipe nan gouvènman an. Ou kapab wè TPTC, ou wè enjenyè Rosemond Pradel ladan, enstitisyon. Ou kapab wè e gen de moun nan gouvènman an, m kapab di w, gen de zansyen minis ki tounen, tankou Nesmy Manigat, e moun ki nan finans, se de moun ki te la deja, e ki se de zalye PHTK, jovenelis, elatriye. Ou kapab wè pa egzanp nan ministè de lenteryè, ki toujou la, se mesye Quitel, ki se moun Moïse Jean Charles, pitit Desalin. Ou kapab wè e Raymond Rival, m kwè se yon gwoup siyatè akò a ki pwopoze li. Ou kapab konprann ke se yon gouvènman ki gen anpil reprezantan sosyete sivil, minis jistis, minis afè etranjè, se de moun ki soti nan sosyete sivil. Alò, pou le secteur démocratique et populaire, ce gouvernement est plus ou moins équilibré. Mais le plus important, ce sont les résultats. La population attend des résultats, pèp la ap tann sekirite, e se la nou pral wè kisa gouvènman sa a pral bay. Èske n ap atann a liberasyon prizonye politik yo? Mèt Michel, nou aprann te gon batay ant SDP avèk, te gon batay ant SDP, te gon batay ant SDP avèk PM nan, enfòmasyon ki te sikile. Èske finalman te gon antant ki jwenn? Dayè nou te adrese yon lèt. Pa t janm gen batay ant sektè demokratik e popilè avèk premye minis Ariel Henry. Evidaman, se te de diskisyon, se te de negosyasyon politik. Nou t ap ensiste pou ke gouvènman sa a se yon gouvènman ekilibre, plizoumwen ekilibre. Yon gouvènman kote yon sektè pa domine, pa kontwole, e se te sa le combat du SDP. E ou kapab wè gouvènman sa a, m sot ba w, an gwo, moun ki ladan l yo, kote yo soti. Nou batay kont PHTK, Martelly yo. Nou batay kont PHTK, Martelly yo. Dènye mo te fè yon deklarasyon, te di, Maintenant, le plus important, maintenant, le plus important, nous attendons les résultats. Mèt Michel, kisa fanmi Pou l pa konfòtab, c'est à lui de savoir. Paske, d'entrée de jeu, il l'avait dit. Senatè Hyacinthe, kisa fanmi Jacinthe. Senatè Jacinthe, kisa fanmi prizonye politik ki te konn ap batay ak nou sou beton an kapab espere avèk entegrasyon nou nan nouvo gouvènman sa a? Nan diskou la, nou kwè Ariel, premye minis, li di l. E nou menm, n ap chita dèyè l, avèk les nouveaux membres du gouvernement, m panse kesyon sa a fò l fè l youn nan priyorite yo. Paske la kesyon de sécurité, c'est la plus grande priorité des priorités. La kesyon des procès, se youn nan priyorite yo. Donk li di l, li relate l, donk nou pral fè an sòt pou kesyon sa a evakye le plus vite que possible. Ak 9 nouvo manm sa yo, nou menm nan Inite kiyès nou genyen kòm. Nan 9 nouvo manm sa a, Inite pa gon manm pou kont li, men nou kapab di gon manm ki sot lan Inite. Paske se 2 minis, se le minis travo piblik Pradel e Larsen kòm sante. Donk nou kapab di yo reprezante DIRPOD, tout pati sa yo. Donk yo pral fè tout sa yo kapab, nòmalman, pou sa k enskri anndan rapò, pou yo kòmanse egzekite. Mèsi. Avec vos applaudissements, s'il vous plaît. Pipit la! Pipit la! Deplase pipit la! Merci. Le citoyen Ricard Pierre est nommé ministre de la Planification et de la Coopération externe. Le citoyen Bertho Dorcé est nommé ministre de la Justice et de la Sécurité publique. Le citoyen Nesmy Manigat est nommé ministre de l'Éducation nationale et de la Formation professionnelle. Le citoyen Alex Larsen est nommé ministre de la Santé publique et de la Population. Merci. Le citoyen Rosemond Pradel est nommé ministre des Travaux publics, Transports et Communications. Le citoyen Odney Pierre Ricot est nommé ministre des Affaires sociales et du Travail. La citoyenne Raymonde Rival est nommée ministre de la Jeunesse, des Sports et de l'Action sociale. Voilà, madame, monsieur, pour les différents membres qui ont donc intégré le gouvernement que dirige le docteur Ariel Henry. Merci, merci, voilà, et qui met fin à cette cérémonie d'investiture du nouveau cabinet ministériel. Donc, neuf personnalités suite à l'accord du.